Vwala donk, madam, mesye, nou konnen jodi an se 18 me, 18 me, nou menm ekip Radyo Tele Zoom nan, nou prezan, nou prezan isi a Monwi, komin Monwi. Donk se konsa animasyon an li menm li ye jodi a. Donk nou nan vil, nou nan vil Monwi, nou nan centre vil lan la, byen si. E moun w ap tande an se Gagens Sanchez Parelus. E vwala donk nou prezan pou n prezante w bèl imaj, bèl spektak jodi a. E nan okazyon fèt drapo n, nou konnen kisa sa senbolize. Drapo n se nou menm, drapo n se fyète n, drapo n se Ayisyen. Donk ble wouj lan l ap flote malgre tou e tout, men nou menm nou prezan jiskaprezan pou n fè w viv bèl spektak nan vil Monwi. Vwala, donk se konsa anbyans lan li menm li ye la a. Mesye yo vrèman la a ap bay plezi, madam, mesye. Donk nou la, nou la, nou la jisteman pou n prezante w. E vwala, donk anpil animasyon, anpil anbyans. O la la, o la la. O la la, bagay serye, bagay serye. Bagay serye, donk nou la, nou la, nou la, nou prezan. Nou prezan, nou la. Mesye sa yo rele Sanfouk. E vwala, madam, mesye, anpil anbyans, anpil anbyans, piske nou Monwi, nou nan komin Monwi la, madam, mesye, donk pou n prezante w bèl spektak, bèl anbyans ki gen nan komin nan jodi a, piske se fèt drapo n, drapo n senbolize nou menm, drapo n se fyète n, nou prezan jodi a pou n prezante w bèl spektak. Pa bliye, nou nan komin Monwi, komin Monwi, e nòmalman ki nou demare maten an la, byenke n ap rive pou Akayè, men kanmenm, nou, anpil anbyans, anpil anbyans, anpil aktivite maten an. E jiskaprezan, jiskaprezan sa fè cho la. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Mesye Sanfouk yo la, mesye Sanfouk yo ap anime, anpil animasyon. Hein? Oh la la! Ok, sa se mesye Sanfouk yo k ap mete animasyon nan komin nan maten an. Nou menm, ekip Radyo Tele Zoom nan, nou prezan, nou prezan, nou sou plas pou n fè w viv bèl spektak ki genyen nan fèt drapo a maten an, piske nou nan komin Monwi maten an. N ap salye tout moun ki fè deplasman pou vin gade spektak la, en. La, se mesye Sanfouk yo k ap mete anpil animasyon. Mesye Sanfouk yo la ap mete anpil, anpil animasyon la. O la la, o la la, o la la, en. Atansyon, atansyon, anpil anbyans, anpil anbyans a Monwi, anpil anbyans, en. Anpil anbyans. Atansyon, atansyon, la se Malere, antrepriz finerè a, en. Nou prezan. Atansyon, atansyon. E vwala, vwala, jan nou di l deja, nou nan komin Monwi, madam, mesye. Nou nan komin Monwi, e se konsa sa demare maten an. Se konsa sa demare, en. Anpil anbyans. Oh là là, oh là là, hein. E nou konnen kisa drapo a vrèman senbolize pou nou, kisa l reprezante pou nou. Donk, mesye dam yo prepare yo yon fason, yo devan meri a la. Jiskaprezan, nou poko wè prezans otorite yo, e pa gen prezans lapolis egalman. Lapolis nòmalman poko rive nan aktivite a maten an, men piblik lan gentan la pou viv tout sa k ap pase la, tout sa k ap fèt nan aktivite a. Salut. Chéri, kòman w ye? Nou la. Nou byen. Nou anfòm. Vwala, donk, se konsa sa ye, en. E mesye Sanfouk yo, madam, mesye, k ap bay anpil plezi, en. Donk, n ap mande w abone ansanm avèk Radio Télé Zoom. Abone, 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 en, abone, piske nou gen yon objektif. E vwala, en. E vwala, vwala, vwala. E vwala, jodi a nou nan komin Monwi, nou nan komin Monwi, kote ke se fèt drapo n. E nou konnen kisa drapo a reprezante pou nou. E dayè m wè gen anpil anbyans. E èske w ka di nou, paske gwoup lan li nan lari, sèt, men èske w ka di nou kisa ki motive nou pou nou fè tout bèl spektak sa a jodi a? Ok. Donk, jodi a, sa ki motive nou pou nou fè tout spektak sa a, e m panse ou deja di li, donk jodi a se 18 me, se yon fèt nasyonal, se yon fèt tout Ayisyen. Donk se nan optik sa a ki fè ke nou genyen spektak sa a jounen jodi an la. Donk, jodi a, anpil anbyans nan komin Monwi. Èske, sa m ap gade la a, èske gwoup Jan Jak li menm, li jwenn sipò de la pa de otorite kominal yo pou reyalize aktivite sa a jodi a? Bon, gwoup Jan Jak pa jwenn sipò kote otorite kominal yo, men gwoup Jan Jak jodi an li nan lari, se nan non yon fondasyon ki se Fondasyon Camelo Saint Georges. Sa vle di Camelo Saint Jean se li ki ba nou fon pou nou abiye timoun yo, pou nou fè tout sa n ap fè la jodi a? Efektivman. Ok, donk pa gen pwoblèm zanmi m, Radio Télé Zoom remèsye w. E nou menm tou, nou remèsye nou. Dakò zanmi m. Vwala, nou t ap pale ansanm avèk yon responsab nan gwoup Jean Jacques, nòmalman ki sitye li Monwi. E vwala, nou prale deplase, n ap deplase. Donk, e vwala, jan nou di l deja, donk, anpil anbyans nan komin nan, anpil anbyans, anpil animasyon, pa bliye, nou nan komin Monwi, e gwoup Jean Jacques li menm, l ap mete anbyans, animasyon, la nou nan centre ville lan. E n ap gade aktyèlman la, ti mesye San Fouk yo k ap depoze, donk se yon gwoup ki Monwi, e yo nome tèt yo San Fouk. E nou menm, ekip Radyo Tele Zoom nan, nou prezan, madam, mesye, pou n kapab fè w viv bèl espektak sa a jodi a nan komin Monwi. E pou sela, n ap mande w abone ansanm avèk Radyo Tele Zoom sou YouTube, Facebook, like paj lan pou nou silvouplè. Donk, se konsa anbyans lan ye, anpil animasyon, anpil, anpil anbyans. E vwala, e vwala, donk se konsa sa ye. Mesye San Fouk yo la, madam, mesye, ap mete anpil anbyans nan fèt lan jodi a. Pa bliye, se 18 me a. Anpil anbyans, anpil anbyans. Jiskaprezan, nou nan komin Monwi. Jiskaprezan, se fèt lan k ap kontinye. Donk, nou la, nou konnen kisa Monwi reprezante pou peyi a tou. Komin Monwi, nou konnen kisa li reprezante a. Mesye Sanfouk yo k ap bay anpil animasyon, anpil plezi. E vwala donk, e gwoup Sen Jak, Jan Jak alò, gwoup Jan Jak nòmalman ap sòti la, donk yo pral pran wout nasyonal la, m pa konn ki direksyon y ap pran. E jiskaprezan, mesye Sanfouk yo, madam, mesye, vrèman, vrèman enpekab jodi a, yo trè trè fòmidab. Mesye Sanfouk yo, madam, mesye, ap bay anpil plezi, anpil plezi jodi a. Donk, anpil animasyon. E vwala donk, jan nou konnen l deja, mesye Sanfouk yo la, mesye dam Sanfouk yo, gen yon fi wi la nan Sanfouk lan. Mesye yo la se yayad, y ap bay. Mesye Sanfouk yo la, anpil animasyon. O la la. Donk, anpil anbyans, anpil anbyans isi a Monwi. Donk, pa bliye, tout moun an jwa, se fèt, yo bliye si gen pwoblèm. Tout moun an jwa la a, en. O la la, o la la, anpil anbyans. Anpil anbyans. Mesye Sanfouk yo la k ap mete animasyon. Donk, nou nan komin Monwi, madam, mesye. Nou nan komin Monwi. Pa bliye, jodi an se fèt drapo. Fèt drapo m, drapo m se fyète m, drapo m se mwen menm. Donk, anpil anbyans, anpil animasyon nan komin Monwi maten an. Donk, nou menm ekip Radyo Tele Zoom nan, nou prezan, madam, mesye. Donk, pou n fè w viv bèl espektak sa a. Anpil lajwa, en, anpil lajwa nan kè mesye dam yo, gen anpil bèl espektak. Donk, gwoup Jean Jacques, nòmalman. E vwala, o la la, o la la, o la la. Donk, madam, mesye, aktivite tout kote. Donk la, se yon lòt kamyon, en. Se yon lòt kamyon ki pase chaje. Donk, e se fèt, se fèt, en. E se fèt, gen anpil anbyans. E pa bliye, jodi a, madam, mesye, nou nan komin Monwi, kote ke n ap fè w viv bèl espektak ki gen nan komin nan jodi a. Piske se fèt drapo, nou menm, ekip Radyo Tele Zoom nan, madam, mesye, nou prezan pou n prezante w bèl espektak sa. Orevwa, n ap kwaze nan yon lòt seyans videyo. Pa bliye abòne ak chanèl Radyo Tele Zoom nan pou w pa rate bèl espektak sa yo. Babay tout moun! anfòm wi, gras a Dye. Nòmalman ou sou Radyo Tele Zoom, kisa ki eksprime ou nan lari a jodi a ansanm avèk tout timoun sa yo? Bon, maten an, sa k fè nou nan lari a maten avèk gwoup timoun sa yo, se paske nou sonje ansyen zansèt nou yo te batay pou libète pou nou. Maten an, nou santi nou fyè pou nou pran twoup la maten an, pou nou pran lari avèk li, pou nou fete fèt endepandans peyi nou. Donk, m estime ke nou nonbre, e kòman deplasman an fèt? Èske ou jwenn mwayen bò kote otorite konsène yo pou reyalize aktivite sa a? Non, jiska mentenan, nou menm nou pa jwenn anyen nan men otorite yo, men sèlman nou santi nou fyè pou nou menm, pou nou fè deplasman pou nou antre nan vil Senmak, paske vil la se lakay nou, se nan ba Latibonit la nou ye. Nou santi nou fyè pou nou fete fèt drapo nou. San se pou otorite nou pa t ap ka vin la, paske nou pa jwenn anyen nan men pyès otorite, men sèlman n ap fete endepandans peyi a. Donk, m konnen gwoup lan soti nan lakou Chawon, men gwoup la gen yon non kanmenm. Kòman non gwoup sa a rele? Gwoup la se MJC, MJC a siyifi Mouvman Jèn de Chawon. Ok, donk, m panse kanmenm, Radyo Tele Zoom remèsye w, puiske se yon bèl aktivite kanmenm. Wi, m remèsye radyo a tou, m remèsye tout staff la, ni PDG a tou ki te asepte pou yo te tande nou nan lè sa la. Merci beaucoup. Vwala, donk, ou sot koute youn nan reprezantan yo, ok, donk, ki t ap ba nou enpresyon li de 18 me a, e dayè, timoun yo, yo menm, yo sòti nan lakou Chawon. Chawon, nou konnen se yon, wi, bon, Chawon se zòn Jan Deni. Merci beaucoup, mon frère. Donk, se konsa l ye. Donk, se a felisite kanmenm. 18 me se fèt drapo peyi m. 18 me se anivèsè Mèt Rock Evenel, li fèt on jou konsa. 18 me se mwen, mwen se 18 me. Menm jan avè w, ou se 18 me, tout moun ki la nèt se drapo a. Paske se flote drapo sa ap flote dan lemond. Se on sinyal ke nou voye. Afè al Akayè chak 18 me a, sa l ap fini paske se pa sèl Akayè drapo a sipoze flote. Wi, an 1803 sa te fèt. Men jounen jodi a nou sòm an 2021. Drapo a dwe tout kote nan peyi a pou nou fete drapo nou nan lanmou, nan lapè, nan sekirite, nan respè. Frè m, n ap di w yon bagay. Nan Latibonit nou gen prezidan pa nou. Prezidan pa nou se kanpe goumen pou chanje Latibonit. Si prezidan pa ale Akayè, se pa li ki pwoblèm nou. Men nou menm nan Latibonit, n ap fete 18 me nou, e prezidan 18 me nou an pa lòt bagay, se ekip kanpe goumen an. Lè w di kanpe goumen, kisa sa vle di? Popilasyon Latibonit la, ki te nan mizè, ki te nan tray, e n ap goumen jiskobou pou yo jwenn dlo, semans, angrè, pou yo viv byen e dan lapè, dan lamou e dan la sekirite. Merci beaucoup, Rock. Radio Télé Zoom remèsye w. M remèsye w tou, mon frè. Mèsi anpil. Dakò.